Ok, bon, ann ale, ann gade kesyon politik yo. E nou te nan dosye kowonaviris, e de fèt, e m kwè ke jodi a nou gen enfòmasyon an. E fò nou rete trè tèt frèt, donk n ap ret tann e ke otorite yo tou, anfèt, yo menm fè travay pa yo, donk pou kapab rasire, donk, popilasyon an. Mentnan, ann nou gade kesyon politik yo. Ayiti politik, 509 fantômes, désormais un nouveau corps armé, en partie formé de policiers, défie le gouvernement haïtien et se propose de prendre leurs responsabilités. À quoi peut-on s'attendre? N ap tou marye l avèk Ayiti ensekirite jiska prezan, jiska minit n ap pale a la. Men politikman, sitiyasyon an, enben, l ap pouri, madanm, mesye, donk de jou an jou. E li katastwofik. Ann nou tande yon voice, yon polisye ki pa pè idantifye l, voye donk sou tout rezo sosyo. Epi answit nou pral li nòt 509 polis lan, fantom nan, epi nou pral rantre nan analiz yo. Men ladann tou fò nou sonje ke mwen te di n, demen Maten Bout sipoze ale nan pakè. Nou pral antre tou sa, madanm, mesye, donk nan analiz la. Ann nou tande odyo sa ke polisye sa voye sou rezo sosyo yo. Epi answit pou nou kapab kontinye avèk analiz ke nou gen pou nou fè la. Pa bliye nou tou nan Maten Deba. Selon analiz pa nou, selon rekil ke nou genyen, la pral trè difisil pou pa gen yon eksplozyon la nan peyi a dans les jours à venir. Ann tande. Jodi a, tout repiblik la bezwen konnen kisa k yon fantom. Otreman di, kisa k fantom 509 la. Menm jan n di l nan tout medya yo jodi a, yon fantom se yon moun ki mouri deja. Non sikonstans oubyen non lòt, ki kite vi sa a, ki pase nan lòt vi. E anndan lapolis lan, gen plis pase 509 polisye ki mouri deja. Men gen 509 nan kantite sa k mouri yo ki chwazi revòlte au monde des fantômes pou vin ede polisye k vivan yo batay pou kondisyon lavi yo chanje. Lè n di kondisyon lavi, pou yo gen bon jan kondisyon travay, pou yo gen bon jan avantaj sosyo, pou yo gen bon jan asirans, e pou yo gen yon sendika ki la ki pou defann dwa yo, pou gen yon sendika ki la ki pou defann yo. E konsa, yo p ap pase menm jan avè nou. Mwen menm, menm jan m toujou di l, mwen se Wilnord Jean Louis. Mwen asasinen jou ki te 31 desanm 2019 lan. Leta responsab de asasinay mwen. Nan operasyon mal planifye pou fè chèf plezi, voye ajan al batay fas a bandi ke leta menm ap founi, deplase pou n al pwoteje jij ki enjis yo anndan palèdjistis. Donk konsa lavi m ta pral pase. Jodi a se yon fyète pou mwen pou m la nan mitan fantom yo. E nou tout kote. Tout kote. Prezidan an, nou nan do l. Minis lan, nou nan do l. Tout direktè leta yo, nou nan do yo. Nan tout biwo leta yo, fantom yo la. Donk nou 509 e nou ka vin plis tou wi. Paske nou nan, n ap diskite a lòt fantom wi. Nan au séjour des morts, n ap pale avè yo. E yo vle, paske batay la konsène yo. Jodi a nou maske, jan kanmarad lan di l lan, se paske n pa vle fanmi nou wè vizaj nou pou nou pa fè yo tris ankò, paske yo kriye pou nou deja. Aprè sa k fin pase jodi a, n ap di yo sa klè. E si yo vle pran l, pran l. E si yo pa vle, e yo k pral wè l tou. N ap bay nèg yo 2 jou. Dirijan dirije sa yo, n ap ba yo 2 jou. Demen mèkredi a, jedi, midi tapan. Depi nèg yo pa bay yon repons avèk revandikasyon nou yo, depi nèg yo pa deside anile desizyon yo pran pou revoke 5 moun ki nan SPNH yo, se 2 polisye ki brav, 2 polisye ki gen kouraj, polisye vivan sa yo bravo pou yo. Men nou menm, kote nou ye nan mond dè mò a, nou. Pa ta ka kite nou sèl. Paske si nou t ap byen travay, si te gen bon jan kondisyon travay, jodi a n te ka la pou madanm nou, pou pitit nou. E pa nan tonm nou ta ye. Men Bondye pi fò. Lwa yo, zanj yo pi fò. Yo ba nou pouvwa pou nou òganize nou an gwoup Fantom 509 pou n mache pran tout nèg k ap fè nou mal, pou nou bay enstitisyon yon lòt direksyon e pou nou bay peyi a yon lòt direksyon. Donk, m panse mesaj sa a, n a fè l pase. Fantom 509, fier de l'être. Nou mouri deja, nou pa pè santi. Dayè, nou pa gen pou n di sa n gen pou n fè. Dayè nou se fantom. Kote w pa t panse n ap ye a, nou la. Nou konn lakay yo, minis yo pantan. Jodi a e machin yo n atake. Men demen si Dye vle, nou konn kot pitit yo lekòl. Nou konn kot madanm yo ye. Nou konn nan klèb yo konn al pran plezi yo, nou toujou la avè yo. Nou nan do yo, nou tout kote. Pandan yo lakay yo la, nou nan salon avè yo. Y ap reflechi, yo pral reyini nan CSPN nan la, nou la avè yo. Nou pami yo. Donk lè n vle kase kou yo, n ap kase kou yo. Ebyen nou ba yo 2 jou pou yo pran yon desizyon. E si yo pa pran desizyon an, n ap pran l nan plas yo. E n ap bay enstitisyon lòt direksyon. IGA, IGC, nou konnen w trè byen. Nou t avè w talè a la. Ou pa twò chita nan biwo, tèt ou cho, ou pa konn sa pou fè. Nou te bò kote w la. Nou te ka fè w pran sant nou. Pafwa sant mò yo konn moute wi. Nou ka bò kote w, nou fè sant nou moute pou wè nou wi. Pou santi ke nou la wi. Nou ka fè sa. Bon. M p ap pale twòp. M vle mesaj sa pase. Pou nèg yo konnen yo gen 48 èdtan pou yo reyaji. Sinon, vandredi. Hum. Hum. Ayayay. E te machin. E te machin nou ki te frape jodi a. Ha, ban m ri nou non. Hum. Sa m wè pou nou Antwàn nan gonmye pa wè l. 509 Fantom. 509 Fantom, nòt pou laprès. Jodi mèkredi 11 mas 2020. 509 Fantom ap salye chak grenn polisye ki chwazi batay pou dwa yo respekte pou dwa yo respekte. 509 Fantom ap remèsye pèp ayisyen ki toujou pòte nou konkou nan ede nou fè revandikasyon nou yo pase. Nou remèsye laprès an patikilye ki pa kite nou sèl kote yo pèmèt vwa nou rive nan zòrèy Leta. 509 Fantom pran akè pouvwa nan manèv pou fè divèsyon soti yon arete ki gen anpil konfizyon nan sousi pou kanpe lit la nan lit n ap mennen pou revandike dwa nou, dwa nou genyen kòm polisye ki maten midi swa ap sakrifye vi nou nan bay sèvis ak pèp ayisyen an. N ap anonse ak popilasyon an ki toujou akonpanye nou nan batay fantom yo ap mennen p ap kanpe. Se pou sa nan jou ki ap vini la yo, si tout fwa ansanm revandikasyon nou yo pa satisfè, dimanch 29 mas 2020 an la, nou pral pile beton an yon lòt fwa ankò. Men ansen, fonksyònman. 6, ogmantasyon ti kat la 25 mil goud pou pi piti. 7, garanti avantaj sosyal yo, tankou asirans sante, kredi pou polisye, elatriye. 8, demisyon tout moun ki kont revandikasyon nou yo andedan eta majò lapolis la, ak sila yo ki ap pwofite fè nou abi. 9, repare ak ekipe tout komisarya ak sou komisarya nan peyi a. 10, n ap egzije prese prese eskiz piblik nan men PM Joseph Jouthe pou mo teworis li trete nou, li trete nou menm polisye. Pou n fini, 509 Fantom ap rete mobilize pandan n ap veye anwo, n ap veye anba. Donk pou otantifikasyon, donk li gen yon siyati. Bon. Alò, e Fantom 509, mesye yo te klè, m pale avèk anpil ladan yo, e revandikasyon yo a jis, e m panse ke nan nivo òm deta, Premye minis Jouthe t ale twò vit an bezòny. E la kesyon de terorism, se two fò. E nan kèlkeswa goumen k genyen an, toujou gen de kas. Mesye yo ap aji selon, dayè si nou rive la, prezidan de la repiblik la, si l t ap, si l te gen moun ki t ap di l, ki t ap, si l te konprann egzakteman sans Enpòtans lapolis, yo t ap rive la. Konsiltasyon gratis ke yo ba li la a. Lè yo di w ke polisye yo se yo menm ki jile pa bal ou, fò w te konprann sa. E avan 29 mas k w ap tande k ap pale la, gen bagay serye k pral pase la. Jovenel Moïse n'est pas en sécurité. E atann nou pou n wè, gen 2 bagay ki ka pase la. Oubyen li solisite yon entèvansyon militè, sa gen dwa pa posib, oubyen li ranfòse sekirite l nan fè vini dè etranje, dè gwoup ou di mwens dè konpayi oubyen dè sòlda etranje nan sekirite l. Byen ke sòlda ki te la deja yo, se de ka anvizajab. Se sòlda etranje ki te la deja yo, y ale. Y ale. Alò, yo te vini pou yon sètèn evalyasyon de sekirite prezidan l'USGPN. Yo ale, ou ka wè ke yo tounen. Paske jodi a la, 509 fantom nan, se menm sa ou wè ke peyi a te konnen an 2004 avèk lekip de Guy Philippe. Ok? E ki te yon enstans paramilitè. Ok? Ekip ansyen sòlda, ansyen militè ki te regwoupe otou de Guy Philippe egalman, donk Chamblin, ki te soti Repiblik Dominikèn, ki te pratikman nan tout peyi a, ki te monte fòs sa a, ki te konbat Jean Bertrand Aristide an 2003. E ki te gen konplis yo anndan Palè Nasyonal. Jisteman. Ki te gen konplis yo anndan chak komisarya yo. Chak fwa w tande yo di w a ke, men yo pran komisarya, men yo pran komisarya. Enben, se te de, se te an konivans avèk menm responsab komisarya sa yo, menm polisye ki te anndan yo, paske polisye sa yo pa t dakò. Polisye sa yo pa t dakò fason ke Jean Bertrand Aristide t ap mennen bak peyi a. Donk, jounen jodi a la, sa k ap pase la, lè mesye Fantom yo pale w, yo di w a ke yo gen moun anndan. Se menm bagay la k pral pase la. Se bagay serye. Madam, mesye, se menm bagay la. Se bagay serye, trè serye. Se menm bagay la k pral pase la, e se nan sitiyasyon sa ke n ye jodi a la. E nou te di nan maten deba, polisye, polisyè yo, si se pouvwa a yo dèyè, si se sa ki objektif la, ke yo afime l, ke yo pare tout kò yo. E de fèt, malgre ke gouvènman an, li pran arete, li rekonèt ke fòk gen sendika li egziste o sen de la PNH. E yè, le senatè Rodolphe Joazil l'avait dit, depi w mande, depi w fè egzijans ou mande plis, y ap ba w plis, w ap jwenn plis. E senatè Joazil te di ke arete a soti nan move moman. Nan moman kote ke se lè polisye yo enève, yo kraze brize, yo defonse baryè ministè de la jistis, e gen anpil lòt dezòd yo fè ankò nan lari a. Epi, ou kouri pou arete. Enben, pa gen pwoblèm non. Kounye a, y ap fè w mache. Vwala ke polisye yo mete 10 pwen sou tab la. An oken ka, Jovenel Moïse pa kapab respekte 10 pwen sa a. An oken ka. Jamè de la vi, monchè. E si l ta. An oken ka. Men si prezidan ta annik sèlman. Alò, gen youn nan pwen yo, gen de twa nan pwen yo, yo bay deja. E kesyon ti kat la. Non, men 25, li pa ka rive 25 mil goud. Wi, non, kesyon sendika gentan anlè deja. Donk, gen de pwen k bay ladann deja. Men rès pwen yo. Sendika poko, poko. Gon desizyon ki pran, men li pa ka. Se jis yon desizyon administratif. Sendika poko efektif. Toutan poko gon konsèy dè minis kote ke pou prezidan enterime, li poko valab. L'arrêté doit être sanctionné en conseil des ministres. Non, se an konsèy dè minis ki pran desizyon, wi. Non, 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 non. An CSPN elaji. An CSPN? An CSPN, ok, ok. Mentnan fòk yon konsèy dè minis ki sanksyone arete a. Sa di arete sa. Men pibliye nan Le Moniteur. Non, arete, non, men li pa ta menm gen dwa sa. Paske arete sa pa okenn fòs de lwa. Mentnan jodi an, mentnan jodi an, polisye yo la, yo mande plis. Yo mande plis e yo di w ke si yo pa jwenn sa yo la, yo pral kraze brize. E objektif la jodi a la, se ke yo di w ke yo pran responsabilite yo fas a peyi a, fas a nasyon an. E yo avèk minis yo, yo avèk prezidan an. Paske batay ki gen la, madanm, mesye, batay la pran yon lòt faz. An oken ka, Jovenel Moïse oblije jere sekirite l, an oken ka, li pa ka pa gen yon ranfòseman. Paske la, èske l ka fè konfyans avèk menm nèg ki nan USGPN yo? Paske lè yo di w fantom, zonbi, e nèg yo, yo klè avè w, yo dèyè prezidan, yo dèyè premye minis, yo dèyè minis yo. Verite oubyen manti? Men verite. Ah bon, ok. E pa bliye, Makati te pale de fen mwa mas lan. Li te klè. Li te klè. Ou konn pwoblèm mwen? Makati te pale de 20 e 23 e 23 mas. Nèg yo minimize, yo minimize polisye yo, yo minimize kapasite polisye yo, yo minimize, yo minimize lapolis la, yo minimize yon seri de moun politik k ap pale avèk yo, enben, men sa k ap fèt la. Pou pi piti. Enben, di kisa yo pa minimize. Yo minimize tout moun. Tout bagay. Depi w ap manifeste, w pa kraze, w pa brize, yo pa tande w. Paske madanm, mesye, kisa k pral pase? Malerezman. Sa k pral pase? Lapolis la pou bokou nan rete Jovenel Moïse kòm prezidan nan peyi a la. Li klè, pou bokou. Dayè mwen di l ke 6, 7, 8 jiyè, si Gédéon te gen grenn nan mouda l, li t ap prezidan peyi a. E m te di l sa pèsonèlman. Paske se sèl li menm ki te gen kontwòl sitiyasyon nan moman an. Kòm chèf de la polis nasyonal Dayiti, li te ka debake nan palè nasyonal, tout nèg t ap.